apre tranblemanntè la, yo te Ayiti, epi m kwè an 2000, dènye fwa l te Ayiti se an 2015. Gen yo ale plizyè fwa kounye a Ayiti e lòt peyi tou. Nou konnen ke nou an Ayiti, se nan kad yon toune nan Amerik Latin nan avèk nan Karayib lan, donk se yon dire 5 mwa. Donk, se ki lè e toune sa ap fini e nan ki peyi? Ayiti se dènye peyi nou ap vizite. Apre sa, nou sipoze retounen lakay oubyen Virginia. So, n ap fini nan mwa sa. Ki jan de ka konsa nou resevwa nou? Sou bato a. Nou resevwa plizyè ka, men m pa gen espesifik de ka, paske lè nou pran tou a, y ap pale nou, eskize, lè nou pran tou a, y ap pale nou de sa. Y ap fè nou pale plis de ki jan de ka. Sèvis ki disponib yo tou? So, nou gen jeneral, e yo fè chiriji jeneral, tankou èni, dabitid nou konn fè chiriji pou katarak, e nou konn fè chiriji pou Prèske tout lòt bagay. Prèske, wi. Paske nou gen doktè ki nan tout, ki gen tout spesyalite sou bato a, nou gen doktè ki fè pedyat, nou gen doktè pedyat, nou gen doktè zye, nou gen doktè prèske tout, nou gen menm de sikològ, nou menm gen veterinè sou bato a. Ki kapasite dakèy nou, sètadi konbyen moun nou kapab pran an chaj nan yon jounen? Mwen kwè ke nou wè dè santèn de moun. Wi, nan medical site la, nan la marina, nou wè an santèn de moun. Isi a, dabitid nou konn wè yo konn fè chiriji apeprè 20, jiska 20 pa jou apeprè. Sa depan. Ok? Ki kapasite ospitalizasyon nou? Kapasite dospitalizasyon. Konbyen li? Si nou ap itilize a tout kapasite, li ka jiska 900 moun, men sa depan de valè moun nou resevwa pou operasyon, paske nou limite valè operasyon nou ka fè pa jou. Moun nou fè operasyon yo, se ki enstans k ap gen pou fè swivi apre lè n ale? Nou travay avèk Ministè de Sante pou asire ke y ap gen swivi apre lè yo kite la. Sa ke li vrèman, sa se youn nan pati ke yo vrèman, ki konn ka koze kontraryete si ke yo pa konnen ke kijan pasyan yo pral swiv apre operasyon sa. Konbyen de jou nou pote pase Ayiti? N ap kite isit le 12. Le 12, mwa sa. E de peryòd nou la a jodi a, pandan nan kad misyon sa, konbyen moun nou pran an chaj deja? Pasyan ayisyen. Nou kòmanse depi madi, Wi, depi le 4. Fè matematik la, m kwè nou wè kèlke 6 a 800 moun pa jou. Donk nou kwè prèske 1000 moun pou le moman, ou plis. Ok, nan kad misyon an, konbyen moun an tou nou prevwa? 65 000. 65 000. 65 000 pou Ayiti. Pou de, yo vle wè osi anpil moun ke nou kapab wè. Ok? Sa vle di, yo, medical site la, nou ouvè pi ta, paske nou konnen gen anpil, nou bezwen, anpil Ayisyen bezwen anpil èd. Nou ouvè pi ta ke dabitid nan lòt peyi yo, poutèt pou yo ka wè osi valè moun. Alò, se pa tout moun ki vin pran swen ki rive vin sou bato a, oubyen kòman sa fèt? Non, e pa tout moun ki pran swen ki rive sou bato a. Se si lè yo al pran swen, e si yo bezwen operasyon, se lè sa yo vin sou bato a. E si nou ka, si se yon operasyon ke nou ka ba yo, e fè pou yo. Men kòman pwosesis lan fèt pou pèmèt ke moun yo Kritè de chwa moun yo. Kritè, èske nou gon kritè nou baze sou sa? Nou travay avèk Ministè de Sante peyi a, diferan lopital de peyi a, pou yo te, anvan nou rive nan tout peyi n ale konsa li fèt, anvan nou rive yo gentan selekte plizyè moun, yo gentan ban nou yon lis, epi depann de sa nou ka ofri, depann de sa moun yo genyen yo, epi lè nou vini, kounye a, chirijyen yo pral tcheke, yo pral wè moun yo, epi pou yo wè èske, pou asire ke se yo ka fè sa yo bezwen. Konsènan maladi yo, se ki ka ki plis repete depi ke lè n rive a la? Nan tout peyi oubyen jis isi? Non, Ayiti sèlman. Moun yo resevwa yo, ki pwoblèm yo prezante? Anpil moun nan medical site la yo gen maladi sik, m kwè sik, tansyon, se anpil maladi sa yo yo wè anpil, epi diferan lòt maladi. Alò, gen anpil moun chak jou ki gonfle devan, ki pa gen chans pase, gen anpil plenyen, donk sanble moun yo pa t okouran ke seleksyon an te fèt avan. M pa konnen egzakteman de detay, men nan chak peyi n ale, Le pli souvan se nou avèk moun ki responsab sante ke nou kolabore pou fè sa. Sa ou wè k ap pase, pou m ajoute, sa ou wè k ap pase Ayiti a pa tout kote. Tout peyi ke nou pase ladan l, Kolonbi, Panama, kenenpòt kote nou pase, nou toujou gen plis moun ki bezwen èd la ke nou kapab bay. Donk toujou gen anpil moun ki pa ka pase malerezman. Kòman lyezon an fèt ant malad yo avèk medsen yo? Èske gen yon moun ki la pou fè entèmedyè? Nou konnen lang lan se petèt yon baryè. Wi, wi, nou gen tradiktè, nou gen entèprèt nan bato a, nou gen anpil, nou di yo mèsi anpil. Okontrè, mwen responsab, mwen jere moun entèprèt yo nan bato a. Yo nan bato a epi yo ale, y ale travay nan medical site la epi yo tradui pou pasyan yo. Gen yon kritè ki fè nou chwazi yo, ki fè nou te chwazi yo? Mwen, wi, yo pale anglè, m pa konn egzakteman detay paske tankou nou di w nan tout peyi n ale, gen yon gwoup moun sou beton an ki pou fè preparasyon. Pou moun ki pa gen chans vizite bato USNS Comfort, èske gon longè, lajè e an tèm kantite de etaj, nou ka gon ide? Perimèt, tout sa? Li gwo. Non, wi. Lè nou fè tou a, lè nou mache nan bato a, y ap ban nou plis detay sa yo. Ok, pèsonèl medikal la, li leve a konbyen? Konbyen moun? Medsen, enfimyè. Nou gen apeprè. Sou bato a nou gen 1000 moun total. Ou konnen nou gen doktè, nou gen enfimyè, ben nou bezwen moun pou sipòte yo. Mwen menm m pa doktè, m pa fè ankenn bagay medikal, men djòb mwen, depatman ke m ladann nan, nou fè si ke yo gen tout bagay ke yo bezwen, de medikaman, bezwen kabann, kenenpòt sa yo bezwen pou yo kab akonpli misyon an. Men pratikman Ayiti se dènye peyi ke nou ap vizite nan kad misyon sa a. Èske nou gen yon konsta nou fè medsen etranje yo pa rapò avèk sur le plan médical? M pa fin konprann. Ki konsta ke nou menm nou fè sur le plan médical pa rapò avèk lòt peyi nou deja vizite nan kad Yon patikilarite pou Ayiti pa rapò a lòt peyi yo. Pa rapò a lòt peyi. M pa kwè m gen repons pou sa, paske tankou m di m pa, mwen se enfimyè men m pa, mwen plis travay nan administrasyon, nan leadership, m ap kite yon lòt moun. Gen moun ki, èske nou fè entèvansyon chirijikal pou de moun e si wi konbyen yo ye? Èske nou fè operasyon pou moun, entèvansyon chirijikal, si wi konbyen yo ye? Yon moman silvouplè, mwen pral entwodui w kòmandan an ki se li ki responsab misyon an. Gen anpil kesyon ke nou gen, li ka plis ka reponn. Kaptenn Darby. Paske l ap tou bay chif la. Le nom. Oh, non pa mwen? Non pa mwen se Danmark Atis. Danmark Atis. Pierrot Raphaël. Kòman? Kòman? Raphaël kòman? Raphaël kòman? Raphaël. Ok. Èske w ka fè yon ti deplase tou piti? Raphaël kòman w rele? Pierrot Raphaël. Responsabilite w. Ok, fè yon ti tan mwen ap fè sa pou w aprè. Mwen se yon ofisye lojistik sou bato a. Gade, gade, fè sa rapid, fè sa rapid. Bonjou. Good morning. Donk se Pierre Christian. Se Kaptenn Dado, li responsab misyon an, nou ka poze l kesyon. N ap tradui. Wi, bay objektif e misyon isi. What's the purpose, what's the objective of the mission? The USNS Comfort mission has been deployed for the last 5 months to the Caribbean and throughout all of South America. And the mission is to deliver world-class medical care to those in need, to our partner nations. That's done through a collaboration. Bato a kite depi 5 mwa, nou pase nan plizyè peyi pou nou kapab bay swen medikal. And it also allows us a chance to meet with our partners and expand our capabilities as we work together. Li ban nou yon chans pou nou rankontre avèk zanmi nou yo epi nou kolabore yo e plis fè relasyon an pi fò. Se kesyon mwen.